M ap voye yon mesaj bay nou menm ki rete nan geto yo. Konsèy mwen pou nou se kite geto a. Antouka, lè fòs la fin vini l netwaye pitit yo, ou konprann, yo clean ti pitit yo a. Paske y ap chache yon fason pou yo clean yo. Y ap clean yo. Gade, lò y ap pran nou fè yo pran politisyen ki ban nou zam yo. Oubyen oligak, m pa konnen sa l te a. Pase pran tout! Ale avèk bòs nou yo, ale avè yo tou. Bay Ayiti lapè. Bay Ayisyen pezib lapè. Ale avèk nou tout, ale, kolonn yo, ale, ale, debarase nou de peyi a. Kite moun ki vle viv, viv nan peyi a. Yo gen dwa pou yo viv lakay yo. Mwen salye w pastè, ou poze m yon kesyon, mwen chwazi reponn ou pa yon videyo. E kesyon sa ou poze m nan, m ta sipoze gentan fè deba sou li deja, se paske tan pa pèmèt mwen. Men m ap pwofite reponn aswè a, dakò? Ou mande mwen kisa m panse de fòs la. Bon, sa m vle di nou, dyaspora ayisyèn nan li plis responsab sèjousi, ok? Gen anpil lèt ki fè, kòm ki adrese a l'ONU, ki adrese avèk kominote entènasyonal lan, jisteman, pou nou menm, pou nou di kisa nou vle, pou nou eksprime nou, pou nou di kisa nou vle pou peyi nou, ok? Pou fòs lan, nou te gentan konn anpil Ayisyen ap pale, yo di, oh, yo pa nan okipasyon, okipasyon. Bon, brèf. Nou te enfòme nou, sensèman, Ameriken pa sou okipe Ayiti. Ok? So, paske kontrèman a sa anpil nan nou yo fè nou kwè, Ameriken pa sou okipe Ayiti. M pral ba w pou ki rezon. Ameriken kapab fè tout sa l vle Ayiti la. Ayiti anba kontwòl yo. Sa vle di ke pa gen yon rezistans pou yo t al dèyè kòm legalman okipe nou. Non. Ameriken pa okipe nou, se yo k pa vle. Ok? E, sensèman, fòs k ap vini an, se pa yon sòt de okipasyon, men se yon sòt de kòm sipò, ok? E nou menm, nou menm nan dyaspora, nou te enpoze nou tou atravè lèt ke nou fè, ok, rankont ke nou fè pou nou di men kisa ke nou menm nou vle, ok? Si w poze m kesyon, kisa m panse de lòt peyi k ap vin fè enjerans nan peyi m, m ap di w ke mwen pa renmen l, mwen pa dakò l. Paske mwen ta prefere ke se nou menm Ayisyen ki regle sitiyasyon nou, ok? Men mwen se yon moun ki rezonab, ok? Lè n ap gade sitiyasyon an, dayè, m pa rete sou rezo a, mwen enfòme m, ok? Sitiyasyon an li kritik e l depase nou. M te, premyèman, m te analize kò polis nou an, pou m te konn ki kapasite yo, nan ki nivo ke yo ye, ki kantite ke yo ye. Mwen te evalye lame, ti gwoup FADH ke nou genyen an, nou swiv tou sa. An rezime, nou wè pa gen pwa, pa gen volonte pou konbat gang yo. Lè nou te ale pli lwen pou nou te mande materyèl, anpil nan nèg nou yo, yo pa konn kòman pou yo itilize materyèl sofistike pou konbat nèg teworis sa yo k ann Ayiti an, daprè evalyasyon ki te fèt. So, sensèman, mwen menm mwen te vin di ofinal, nou pa ka sòti nan sitiyasyon sa ke nou ye a la pou kont nou. Nou bezwen yon sipò ki pou ede nou. Paske lè w ap gade yon videyo konsa. Pou Moik News, yo di w non di wi. Sa se jeneral Don Tchak avè Jan Bemalè k ap vire vyann sa. Wè sa se yon patnè nèg anndan Savyen ki fè nou pase twòp mizè kounye a n ap manje l jodi a tou. N ap soufri. Jan w wè y ap manje moun nan, se konsa nou menm n ap manje yo tou. Paske yo pa gen kran pase nou. Yo pa ka gen kran pase nou. Nou menm nan Poson 2 a, Nou pi fò pase yo. Alèz, alèz. Yo mèt konnen y ap goumen pou yo antre Poson 2, yo pa kapab. N ap pran yo kanmenm. Sa va mwen mesye. Non. Ay lepous la wi. Non, sa va lepous la. Ay lepous. Sa va lepous la. Nèg la l ap rache yon lòt mete nan chodyè pou l manje. Sa sa vle di? Èske nou pa bagay la depase nou? E depi tann dat fòs la di l ap antre, l pa janm antre, pa gen anyen k fèt. Èske nou wè te gen yon bagay ki te fèt? Pa gen anyen k fèt. Nou mande materyèl, Fòk nou konn kòman pou nou use materyèl yo. Chak lè yo ta ba yo materyèl, yo prefere di w materyèl yo pa bon. Se paske manke lojistik, manke, nou konsyan ke manke lojistik, men fò n konn kòman pou n use yo. Sensèman, aprè tout analiz, tout rechèch ke nou fè, nou wè nou bezwen yon sipò anti-gang, anti-teworis. E nou gen yon kò polis ki sou kontwòl bandi, majorite ladan yo afilye avèk bandi, majorite ladan yo se toutè bandi, e sa ki ta vle a podyab yo sou kontwòl lòt kòlèg ki se toutè bandi. So nou nan yon sitiyasyon ki difisil. Se pa konnen m pa konnen sa k ap fèt lan la, gen entènasyonal lan ki ap kore jan de teworis sa yo nan peyi a. Men, kòm etan done ke nou di se yo menm ki papa gang yo, enben kite papa yo vin pran pitit yo. Se sa wi. Ke papa yo, paske tout je sou yo la. Yo pa gen dwa a lerè, paske nou gen dyaspora ki nan kò, pil presyon, yo gen anpil presyon sou zepòl yo. Yo pa gen dwa a lerè. Ke yo manje pitit yo, y ale a pitit yo a. Anyen, nèg sa yo pa konn nan tete lang avèk lòt nasyon. Y ap chache yon estrateji kanmenm, si se yo menm ki dèyè sa, yo pa ka vini, y ap chache yon lòt fason pou yo voye vin manje yo ankò. Se nèg yo k pa rantre nan lojik sa pou detwi peyi nou. Afè bagay n ap di, yo ame nou, ou pa ka kite yo ame w pou w ap detwi peyi w. N ap di se grangou moun yo grangou, an grangou ki mete nou nan eta sa, men nou grav. Nou grav. Swiv sitiyasyon. M poko kapab pale paske yo pa nan peyi a. Ok? Men nou bezwen sa. Ya. Paske bandi yo ame jiskodan. Bandi yo se dyab yo ye. E tout fòs yo se sou Ayisyen. Tout dyab y ap fè, tout sa y ap fè, se sou Ayisyen yo gen fòs. Nou la n ap tann, nou pa ka jwenn sipò yon lòt kote, si gon lòt fason yo kapab pase pou yo vin ede, oudimwens pou yo vin manje pitit yo a, ke yo vini. Wi. Mwen menm m pa t dakò lyezon dominiken, prezidan dominiken an, m pa t dakò l mwen menm. Men, yo tande kri nou. Yo tande, yo tande nou, nou pale, nou revandike. Yo pa gen dwa a lerè, sensèman. So, n ap swiv. E wi, Ayiti bezwen pasifye. E m ap voye yon mesaj. M ap voye yon mesaj bay nou menm ki rete nan geto yo. Konsèy mwen pou nou se kite geto a. Si w wè nou pa kite geto a nou nan gang. Wi m konnen gen anpil nan yo ki kenbe nou an otaj, chache yon bagay pou nou di pou nou kapab kite geto a. Di swa nou gon fanmi nou mouri, fon fason kèl, fon fason pou nou kite geto a. Ok. Gen m tande nou pa gen fanmi andeyò, nou pa chache yon fason, n ap jwenn yon fason pou nou kite zòn ki nou dwa yo. Sinon, nou se bandi. E ke pèsonn moun p ap fè mal pou nou, pa gen moun ki pral tande moun ki pral chante sou entènèt la, m pral bare nou pral chante. Se pou Ayiti pwòp, se pou yo clean Ayiti. Nou mechan twòp, mesye. Yon peyi pa ka mache konsa. Nou mechan. Nou manje Ayisyen tou kri. Sa sa vle di? Hein? Nou tounen kanibal. Antouka, lè fòs la fin vini l netwaye pitit yo, ou konprann, yo clean ti pitit yo a. Paske y ap chache yon fason pou yo clean yo. Y ap clean yo. Lè yo fini, nou menm nou bezwen pou sa pa janm repete ankò. Se kontinye travay pou nou pa janm gen modèl kanibal sa yo nan peyi a. Se sa ki enpòtan pou mwen la jiska dat. Men pou konfimasyon, m poko gen konfimasyon a 100 pou 100 ke y ap vini. M tande gen moun ki di Kenyan yo, yo gen maladi, yo sesi, yo sela. Je m'en fous. Yo te mèt te sa yo te ye a, je m'en fous, vin manje bandi yo Ayiti pou nou. E sa m bezwen. Manje, manje, manje bandi yo. Nou mechan twòp. Yo pat voye paran nou al fè nou nan mizè. Pou nou ap pede fè yon pakèt zak. E politisyen yo. Epi gade, lò y ap pran nou fè yo pran politisyen ki ban nou zam yo. Oubyen oligak, m pa konnen sa l te a. Pase pran tout. Ale avèk bòs nou yo, ale avè yo tou. Bay Ayiti lapè. Bay Ayisyen pezib lapè. Ale avèk nou tout, ale, kolonn yo, ale, ale, debarase nou de peyi a. Kite moun ki vle viv, viv nan peyi a. Yo gen dwa pou yo viv lakay yo. Mwen menm mwen vle Ayisyen jwenn respè yo, kèlkeswa kote yo pase. Men pou sa fèt, fòk nou gen yon peyi k ap fonksyone comme ça se doit. Dakò? Mèsi frè m.